Bonjou oubyen bonswa tout moun, depandamman de lè nou pral gade ti videyo sa. Videyo sa espesyalman pou moun ki gen timoun Chili. Nan videyo sa mwen pral montre w kòman pou descargar certificado nacimiento kèlkeswa timoun ou genyen ki fèt sou teritwa chilyen an. Ok, sa vle di kisa? Sa vle di m pral montre w kijan pou w telechaje acte de naissance timoun ke w genyen ki fèt sou tè Chili a. Pa egzanp, si w pa ta Chili ankò, ou bezwen gen certificado de nacimiento, sa vle di acte de naissance la, oubyen si w te ou toujou Chili, ou bezwen acte de naissance la, men lè w te fè l nan registro civil, li te pèdi oubyen kèlkonk, m pral montre w kijan pou w kapab telechaje l byen fasil. Deja, m ap di yon gran mèsi avèk ou menm ki pral pran san w pran tan w pou gade ti videyo sa jiska lafen. M panse ki vrèman enteresan. Pa bliye abòne avèk chanèl la e ou menm ki fè sa, mèsi bokou. Pa bliye pataje pou plis moun kapab wè ti videyo sa paske m panse gen moun ki kapab nan nesesite sa. Ok, nòmalman pou fè sa, ou prale nan Google, nan Ankò. Ok, nòmalman lè w fin klike sou li, l ap monte konsa, epi la w ap wè yo di w Servicio en línea, w ap wè Más solicitado, nacimiento, matrimonio, defunciones, antecedentes, vehículo, prenda, profesional, discapacidad, acuerdo, unión civil, persona jurídica, posesión efectiva. Ok, nòmalman se nacimiento nou bezwen ki se certificat de nacimiento a. Certificat de nacimiento, n ap klike sou nacimiento. Ok, la w ap wè yo di w certificado de nacimiento matrícula ki gratis. W ap wè la yo di w certificado nacimiento asignación familiar. Nòmalman se sa nou pral telechaje la. Epi ou gen certificado nacimiento todo trámite. Ou kapab chwazi, sa pral depan de sa ou gen bezwen an. Mwen menm m ap chwazi sa a, ki se certificado nacimiento asignación familiar. W ap just klike sou li. Lè w fin klike sou li, nòmalman la l ap mande w pou mete RUN. W ap pran, w ap mete RUT timoun nan la. Ok. Lè w fin mete RUT timoun nan la, epi w ap desann anba a la ankò kote ki di RUN solicitante, w ap rete menm mete l menm jan ankò. Ok. W ap mete menm RUT la ankò ki se RUT timoun nan toujou, w ap remete l la ankò. Epi la a, y ap di w, yo di w número documento solicitante. Sa vle di ke se nimewo dokiman, m panse tout moun k ap viv Chili konn kisa ki rele nimewo dokiman. M panse nimewo dokiman an li adwat nan cédula identidad timoun nan. Ok, la ou pral nòmalman ekri nimewo dokiman an, m kwè omwen ki omwen de 9 chif, yon bagay konsa. Ok, otomatikman ou fin mete número documento a. Epi w ap desann la, w ap wè kote yo di w ingrese su correo. W ap mete yon correo electrónico ke w genyen ki konekte sou telefòn ou an. Ok, la y ap di w reingrese, w ap remete l ankò. Ok, epi la w ap just klike sou obtener certificado. Ou klike sou li. Ok, otomatikman ou klike sou li, w ap wè la a yo di w para el RUN. Para el RUN se obtenido un certificado de nacimiento, asignación familiar, hemos enviado el documento al correo electrónico, epi la, epi yo di w gracias por preferir oficina internet. Epi ou ka just klike sou finalizar la oubyen ou sòti. Otomatikman ou sòti sou li, w ap wè e w ap resevwa yon email. Wè li? Men email la la. Ok, men email la la. Oubyen tou si w pa ta wè l monte, ou ka just ale nan bwat Gmail ou. Ok, ou ouvri bwat Gmail ou pou w wè èske li pa gentan monte. Si Ouvri l.